Ok, salut tout moun. Jodi an, nou pral aprann de pwogresyon, ok? Kisa ki yon pwogresyon? Pwogresyon an, se jan chante an ale. Ok, se akò ki gen nan chante an. Ok? So, si nou nan fa, fa dyèz majè, nou konnen fa dyèz majè se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Ok, pou konn yon pwogresyon, ou dwe konn nimewo sistèm nimerik lan. Ok, sistèm nimerik lan, sa vle di ou mete yon nimewo sou chak bouton ki nan akò an. So, ki nan gam lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? So, yon pwogresyon ka, non yon pwogresyon ka 1, 5, 4, 6. Ok, sa se pwogresyon nou pral jwe, nou pral jwe. L ap 1, 5, 4, 6. Ok, rezon ki fè w dwe konn pwogresyon yo, paske li ede w chonje chante an nan tèt ou. Li ede w chonje chante an, epi li ede w ka jwe chante an nan nenpòt gam. Ok? Paske gen lè w ale, w al nan yon legliz, ou wè moun k ap jwe pyano an, li konn tout chante. Ok? Sa k fè l konn tout chante? Paske li konn pwogresyon yo. Epi gen yon pakèt chante ki gen menm pwogresyon, so si l konn yon chante, li konn lòt chante an. Ok? Epi gen de moun tou, yo pa konn pwogresyon chante yo non, men zòrèy yo bon, yo konn ki akò pou yo jwe. Tankou, ok? Yo ka tande yon chante, epi yo ka di, ok, sa son, sa, misye ap jwe yon, sa son, lè moun ap chante, li ka di, ok, sa son, sa se premye an pou m jwe la. Oswa l ka di, sa se senkyèm lan pou m jwe la. Oswa l ka di, sa se katriyèm lan pou m jwe la. Ok? Li konn, paske zòrèy misye tèlman bon, li konnen bagay sa yo. Men, si w konnen pwogresyon, si w konnen pwogresyon, ou konnen sistèm nimerik lan, ou ka fè menm bagay lan tou. Ok? Ou ka konn yon pakèt chante. Yon pakèt chante. Ok? So, chante nou pral jwe an, pwogresyon an se 1, 5, 4, 6. Epi se yon chante popilè li ye, ou konnen chante sa deja. Ok? So l ale, kite m tande vwa ou pi plis. Kite m kole, kite m kenbe, kite m kenbe wòb ou pi plis. Ok? So, 1, 5, 4, 6. Ok? Rezon ki dwe, ke ou dwe konnen pwogresyon, se si w al yon kote, pa vre, oswa w ap chante, w ap jwe nan legliz, oswa w ap jwe, w ap distrè w. Men moun k ap chante an di, m pa tèlman, vwa m pa tèlman alèz nan fa dyèz. Ok? M vle pou jwe chante an nan yon lòt, nan yon gam ke m prefere. E moun nan di, ok, ou di moun nan ki gam ke ou prefere? Moun nan di li renmen sòl. Ok, ou ka jwe chante an nan sòl si w konn pwogresyon chante an. Ok, si w konn sistèm nimerik lan, epi w konn pwogresyon chante an, ou ka jwe chante an nan sòl. Ok, ou ka di, kite m tande vwa ou pi plis. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Ou wè? M nan sòl, paske li fasil pou mwen pou m jwe l nan sòl, paske m konnen pwogresyon chante an, epi mwen konnen sistèm nimerik lan, epi mwen konnen tout gam mwen, ok? Si w vle tounen yon mizisyen k ap jwe nan legliz, konprann? K ap jwe bèl mizik, ou dwe konnen tout gam ou nèt. Tou lè 12 gam ou, ou dwe konnen yo. Ok? Kounye a, si m rive yon kote, moun ke m ap jwe, moun k ap chante chante an di konsa ke, yo, èske ou ka jwe chante an nan re, re majè? Ok? M ap jwe l nan re majè paske m konnen chante an se 1, 5, 4, 6. Kite m tande vwa ou pi plis. Kite m tande vwa ou pi plis. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Ok? Epi sa se tout, ok? Nou ka jwe yon lòt chante, nou ka jwe yon lòt chante ki, ok? Nou pral jwe yon lòt pwogresyon. Ok? Gon pwogresyon ki, yon ti chante ki ale. Ok? Pwogresyon an se 1, 1, 1, 5, 6, 4, 1, 5, 6, 4, apre 1, 5, 4. Ok, m ap jwe chante an nan gam sa. Ok, gam la majè. Wi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Ok, so si m ap jwe chante sa, chante an ale. Nan prezans ou, se la m dwe rete. Ok. Nan prezans ou, se la m dwe rete. Nan prezans ou, se la m santi m byen. Nan prezans ou, Senyè. Ok? Mwen di m byen chante chante an, ok? Ok, si m al yon kote, oswa m ap chante a yon moun, moun nan di konsa ke li pa renmen l nan gam sa. Li vle m jwe l nan yon lòt gam. Ok, m di moun nan, ok, ki gam ou vle jwe l ladan? Moun nan di, ok, mete m nan fa. Nan fa majè. Ok? So, m ap met moun nan nan fa majè. M ap jwe yon fa majè. Pou m mete moun nan nan fa majè. E m konnen chante an ale 1, 5, 6, 4. 1, 5, 6, 4. Apre 1, 5, 4. So, nan prezans ou, se la m dwe rete. Nan prezans ou, se la m santi m byen. Nan prezans ou, Senyè. Ok, ou wè m gentan, m ap jwe l nan fa, nan fa majè. Ok? Epi li fasil pou mwen pou m jwe l nan fa majè paske mwen konn gam fa majè an, epi mwen konnen sistèm nimerik lan, epi mwen konnen pwogresyon chante an. Ok? So, m ka jwe chante sa nan nenpòt gam, nenpòt lè, paske mwen konn pwogresyon an. Epi mwen konnen tout gam yo. Epi mwen konnen tout akò yo. Ok? Si nou bezwen, si w bezwen gen siksè nan pyano an, aprann tout gam ou, aprann tout akò yo, ok? Akò majè, akò minè yo, non, akò ki bazik yo, epi aprann sistèm nimerik lan, epi aprann pwogresyon. Pwogresyon se jan chante an ale, ok? Se akò yo, nimewo akò ki nan gam lan, ok? So, si nou ka mete, nou ka jwe chante sa nan yon lòt gam. Ok, nan yon gam ke m renmen. M renmen gam sa anpil. Ok? So, depi gon chante ke m renmen, m jwe l nan tout gam. Ok? M ka parèt sou pyano yon lè, m di, ok, ban m jwe chante sa nan gam sa. Ok? M pa jis jwe chante an nan sèl gam ke chante an, ke moun nan te ekri chante an. Ok? Li bon pou jwe chante an nan gam ke atis lan te ekri l lan. Men, pou w ka vin pi fò sou pyano an, pran chante an, jwe l nan lòt gam. Ok? So, nou ka al nan sa. Nou ka di, nan prezans. Ok? Fò w antre nan gam nan. Ok? Paske gen lè, ou sot nan yon lòt gam, ou pral nan yon lòt gam, vwa w ka toujou nan gam ke w t ap jwe avan. Ok? Nan prezans ou, se la m dwe rete. Nan prezans ou, se la m santi m byen. Nan prezans ou, Senyè. Ok? Nan prezans ou, se la m dwe rete. Nan prezans ou, santi m byen nan prezans ou, se. Alright. Ok, m swete sa te ede w.